Medam e mesye la fami, gwo bonjou, bonswa pou nou tout, depandamman de ki kote, ki lè nou pral gade, nou pral tande videyo sa. Non pa m se Wendy Phel, Ayisyen yo rele m pitit Bondye avèk anpil plezi, anpil lanmou kòm dabitid, mwen kontan retwouve m nan mikwo la, mwen pote yon lòt videyo denfòmasyon pou nou. Lèzami, danble, 'San m pa bezwen pale plis, m ap di nou nan videyo sa, gen koze. Nou pral konn bagay puiske nou pote pou ou la deklarasyon oubyen temwanyaj 3 nan mèsenè kolonbyen sa yo fè devan anketè dcpj yo. Se pa de pawòl ki pati. Gon seri de kesyon ke ou menm ou t ap poze, la a nan emisyon sa ou pral jwenn yon seri de repons. Pa egzanp, gon kesyon ke w ap poze tèt ou depi 7 fevriye, ou t ap di tèt ou, èske finalman genyen de moun ki te nan anviwònman Jovenel Moïse ki nan kou a? Ki te patisipe nan asasine prezidan an, ebyen gen yonn nan kolonbyen yo ki aktyèlman la ap reponn kesyon anketè yo, ebyen ki deklare efektivman byen avan ke yo menm yo te lanse operasyon sa a, yo te enfiltre rezidans prezidansyèl la e gon seri de enfòmasyon ke yo te genyen. Gen on seri de bagay ke yo te mande, e se sa k fè, jisteman, bagay la t ap fasil pou yo, paske lè yo entèveni, lè yo lanse operasyon, lè yo rive nan espas la, yo te gen tan konnen ki kote yo t ap entèveni. Pa de pawòl non, lèzami. Une fwa ke m fin di w sa nan entwodiksyon videyo sa, ou gentan konprann ke pral gen bagay. Pou rezon sa, m ap mande w on ti sèvis. Wè videyo sa, pandan w ap tande l la, pran on ti chèz ba. Chita pou w kapab tande koze. Chita pou w kapab tande koze. Si w genyen yon ti kafe bò kote w, pran l, pa kite l lwen paske de tanzantan, ou oblije pran on kou. Ay, m pap voye nou bwè alkòl. Men gen pawòl nan videyo sa. Dènye sèvis ke m ap mande nou, se pataje videyo sa, pa kenbe l pou kò nou, pataje l avèk yon zanmi nou, yon fanmi nou, sou WhatsApp, sou gwoup Facebook yo, un peu partout, pou pawòl la l kapab sikile. Pou Ayisyen yo kapab konprann mye ki sa k pase avèk prezidan Jovenel Moïse. Epi lè w fini, si w poko abòne avèk paj Facebook mwen an, avèk chanèl YouTube sa, ban m love la. Ban m love la kounya. Ou wè n ap fè yon travay de kalite pou ou, n ap chèche pou ou. Ebyen ou menm an retou, sèl fason nou vle w ede nou, sipòte nou, se abòne w avèk platfòm nou yo pou ke nou gen plis moun k ap swiv nou, pou ke lòt yo kapab wè a, nou rayi Wendy vre men travay li a rive sou moun, gade valè moun ki abòne avèk platfòm nou yo. Donk mèsi deja, abòne, pataje, like e lese jisteman yon kòmantè. Gen 3 Kolonbyen ki te fè pati de gwoup sa ki t al touye prezidan Jovenel Moïse ki pale. Genyen premye temwanyaj ke n pral wè la, se temwanyaj Juan Carlos Yepes Calviro ki te rive nan peyi Dayiti le 6 jen. Jounal La Semana ekri pa egzanp, Carlos li rive nan peyi Dayiti le 6 jen, li pa t janm panse ke un mois plus tard, Lapolis Nasyonal Dayiti ta pral met lapat sou li e li ta pral twouve l nan prizon nan peyi Dayiti ap reponn kesyon paske tou senpleman li te fè pati don gwoup ki asasine prezidan Jovenel Moïse. Semèn sa a, Juan Carlos Yepes Craviro, yon sòlda kolonbyen a la retrèt, misye pase ozave, misye di bagay. E misye avwe, misye avwe ke li te fè pati de gwoup la, e misye eksplike kouman plan an te etabli, kouman yo egzekite plan an lezami. N ap koumanse avèk temwanyaj Yepes la, oubyen avèk ave. sòlda sa a, sòlda kolonbyen sa ke yo rele Yepes la. Medam e mesye, misye fè konnen ak anketè yo ke li menm, li te rive nan peyi Dayiti avèk lide pou l t al sekirize yon medsen, pastè ki rele Emmanuel Sanon. Nou konnen yo gentan mare misye deja. Paske sitwayen sa te vle vin prezidan peyi Dayiti. Èske n tande? Se sa l di. Medam e mesye, misye fè konnen ke kèlke jou avan 7 jiyè a, yo te loje nan yon rezidans ki pa lwen kay prezidan Jovenel Moïse la. Yo te loje nan yon kay ki pa lwen kay prezidan Jovenel Moïse la. Men l fè konnen, lèzami, pandan tan yo nan peyi Dayiti, yo te rete plizyè kote. On fwa yo te nan kay sa ki tou kole kay prezidan, on lòt fwa yo te nan yon otèl, etsetera. Men sa ki enpòtan, se ke yo te gen posiblite kote yo te rete yo, pou yo te kapab fè dè zantrènman, pou yo te kapab prepare sa k ta pral fèt 7 jiyè 2021 an. Nèg yo alèz, papa. Yo rive nan peyi Dayiti, yo mete yo nan dè espas, dè espas ki tèlman konfòtab, yo jwenn posiblite pou yo antrene, pou yo fè reyinyon, pou yo diskite sou kouman yo ta pral egzekite plan asasina prezidan Jovenel Moïse 7 jiyè 2021 an. Wè, nou kòmanse bon bagay. Donk, pataje, pataje videyo sa, like li, epi abòne w avèk chanèl YouTube Unison nou an, lezami. Misye fè konnen ke toutolon de preparasyon ke yo t ap fè avan 7 jiyè a te rive, enben, yo te diskite, yo te pale kouman yo ta pral egzekite, konprann, e arete oubyen touye prezidan Jovenel Moïse. Misye fè konnen, pandan ke yo rive nan peyi Dayiti, li menm avèk sòlda l yo, antouka, gwoup la, gon moun ki t ap gouvène yo. Moun ki t ap gouvène yo a, se Duberney Capador, yon ansyen sèjan ki mouri. Malerezman, misye mouri. Misye fè konnen 72 è avan ke yo t al asasine prezidan Jovenel Moïse la, yo te mete yo, oubyen yo t al poste yo nan yon kay ki pa vrèman lwen kay prezidan Jovenel Moïse la. Poukisa m mete aksan sou sa? Se paske yo di w yo te nan otèl, yo te lakay, etsetera. Men 72 è, yo te definitivman poze yo nan kay sa a. Misye fè konnen ak anketè yo, sa k rive 7 fevriye a, li te sipoze rive byen avan sa. Sa k fè prezidan Jovenel Moïse pa mouri avan 7 jiyè, se paske tou senpleman, gen yon seri de materyèl ki te sipoze vin jwenn yo, yo menm antanke sòlda, ki pa t rive alè. Okontrè, a chak fwa ke Ayisyen k ap jere yo a pote materyèl ba yo, pote zam ba yo, te toujou gon pwoblèm. Paske a chak fwa, zam yo pa konplè, zam yo pa bon, yo pa ka fonksyone. E yo menm antanke sòlda, yo menm antanke ansyen militè, yo konnen ki sa k bon, yo konnen ki materyèl yo bezwen pou yo mennen yon operasyon nan nivo sa yo ta pral mennen an. E malerezman pou yo, a chak fwa, a chak fwa, zam yo pa bon, zam pa konplè, etsetera. Capador, pa egzanp, selon sa misye di, te eksplike on lè, nou p ap ka al mennen on operasyon avèk 20 moun, pa egzanp, epi sou 20 sòlda sa yo, gen 7 sèlman ki ame, ki gen zam nan men yo, alòske lòt yo pa gen zam. Nou p ap ka mennen on operasyon konsa, donk nou prefere repòte l. Selon sa misye fè konnen, operasyon pou touye Jovenel Moïse la, yo te repòte l pandan plizyè fwa jiskaske yo te jwenn tout sa ke yo te bezwen pou ke operasyon an li menm li te fèt, paske yo pa ta pral mennen operasyon sa a san ke yo pa t gen sifizamman de materyèl pou ke yo te asime, asire sekirite yo. Se sa ansyen militè kolonbyen an ki patisipe nan zak la, li menm, li fè konnen. Anketè k ap tande misye k ap pale, lè misye fin di sa, enben, anketè DCPJ yo poze misye kesyon pou konnen ki tip de zam ke yo te mande oubyen ki tip de zam ke yo te itilize pou yo te kapab atake kay prezidan an. Lè yo poze misye kesyon sa, misye reponn ke yo te itilize de zam kout, yo te itilize de manch long, parmi lesquels des fusils de chasse. E l fè konnen, avan operasyon an, jan ke m sot di la, gen anpil zam ke yo te voye ba yo, yo te oblije voye yo retounen paske zam sa yo, se pa t de zam ke yo t ap ka itilize, etsetera. Une fwa ke misye di, jisteman, men ki tip de zam ke yo te itilize nan operasyon an, anketè yo, natirèlman, mande misye ki kote zam sa yo, yo soti. Misye reponn anketè yo ke li pa konnen, e jiska moman ke l t ap reponn kesyon yo, li pa ka di ki kote zam sa yo soti, sof ke li konnen genyen yon Ayisyen ki rele Badio ki pale espanyòl trè trè byen e se misye jisteman ki te gen misyon pou al chache zam pote ba yo, etsetera. Non sèlman zam, men tou machin, yon seri de bagay. An fonksyon de deklarasyon ke misye fè, yo pral dekouvri jisteman ke zam sa yo ke mèsenè sa yo te itilize, chak zam sa yo te koute antre 4000 ak 7000 dola konsa. Lè y ap pale de pwoblèm ensekirite nan peyi Dayiti, nou toujou wè Ti Lapli, etsetera. Men nèg sa yo, kon seri de nèg nan peyi Dayiti la, mezanmi. Se yo ki pi gwo responsab sa k ap pase nan peyi Dayiti a. Se de nèg ki twouve yo nan yon seri de sektè. Yon bann mafya, men vrèman yo destabilize peyi a. Bon, brèf, ann rete nan sa n ap trete a la. Misye fè anketè yo konnen ke, jisteman, yo menm yo te prè. Byen ke anpil nan yo pa t konn kisa bagay la te ye. Misye pral fè yon deklarasyon ekstrèmeman enpòtan, yon deklarasyon ki pral choke un peu moun ki t ap odisyone l yo. Misye fè konnen ke yo menm, Kolonbyen yo, yo te genyen, oubyen gwoup la te genyen yon moun ki te enfiltre kay prezidan an, e se moun sa a ki te ba yo siyal lè yo te dwe lanse operasyon an. Èske n tande? Bon, la a nou kòmanse jwenn des éléments de réponse ak yon seri de kesyon ke n t ap poze, lèzami. E pa nou k t ap mande èske pa gen yon moun nan antouraj prezidan ki livre l? E pa nou k t ap mande sa? Enben, selon temwanyaj sitwayen sa a, mèsenè sa a, Ebyen, te gen yon moun ki te enfiltre kay prezidan an, e se moun sa a ki te ba yo siyal pou yo te lanse operasyon. Moun sa a di yo tout bagay prè, nou mèt lage, epi operasyon lanse. Misye fè konnen, avan operasyon an te lanse, pandan menm yo t ap prepare operasyon an, genyen Capador ki te gentan mete yo okouran ke yo pa bezwen pè, tout bagay oke, yo gen de moun anndan kay prezidan an, nan anviwònman prezidan an, ki konn plan, ki enfiltre espas la, e moun sa a, li ap fasilite yo egzekite plan an jan ke yo sipoze fè l la. Èske n tande lèzami? Èske n byen tande? Si w renmen travay ke n ap fè la, kote n ap pote bon jan enfòmasyon pou ou, abòne w kounye a si w poko abòne w, epi pataje videyo sa. Nan videyo sa, sou videyo sa, nou sipoze jwenn 10 000 nouvo abòne, paske la a, se bon jan enfòmasyon n ap pote pou ou. 10 000 nouvo abòne sou Facebook, sou YouTube. Ann ale lèzami. Une fwa ke yo te gentan avèti Kolonbyen yo, gwoup la ke yo te gon moun ki te enfiltre kay prezidan an. Misye Yepès, mèsenè sa a, fè anketè yo konprann ke, une fwa yo di l sa, otomatikman li te gentan konprann jisteman ke moun sa a ki te enfiltre rezidans prezidansyèl la, se on moun ki te fè pati de gad prezidansyèl la, se on moun ki te fè pati de moun sa yo ki t ap sekirize prezidan an. Jiske la, li pa site non. Li di, li te gentan konprann ke moun sa a fè pati de moun k ap sekirize prezidan paske moun nan, li te twouve l anndan kay prezidan an. E misye kontinye pou l di anketè yo, yon fwa ke nou asire nou ke te gen yon moun anndan kay prezidan an k ap ban n siyal, k ap di ki lè nou sipoze anvayi espas la, ebyen otomatikman, sa te rann gwoup la un peu plus détendu, plus à l'aise, paske se kòmsi yo wè misyon an te deja akonpli. Paske deja avèk moun sa a, malgre yo se etranje, men yo te gentan gen yon ide de kijan espas la ye. Yo te gentan konnen ak kisa rezidans prezidansyèl la li menm li sanble. Èske n tande? Èske n tande lezanmi? Sa k fè n te di nan divès videyo ke n fè la, si anndan pa bay, deyò pa ka pran. Sèt, n ap pale de Kolonbyen, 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 Kolonbyen. Men, jan bagay la pase a, li tèlman lèd, li difisil pou yon nèg kòmsi ap ouvè sèvo nou epi fè n kwè ke pa gen pyès Ayisyen nan kou a. Pa gen pyès Ayisyen ki t ap evolye nan anviwònman prezidan ki pa tire nan kou a. Li t ap difisil. Se pa yon konklizyon m fè non, men m twouve ke l difisil. Enben, Yepès, mèsenè sa a, atravè yon seri de bagay ke l di anketè yo, enben, l montre, li eksplike jisteman te gen yon moun ki te fè enfiltrasyon pou yo, e moun sa a, li te fasilite dewoulman operasyon touye prezidan Jovenel Moïse la. Medam e mesye, nan deklarasyon ke misye ap fè devan anketè yo, misye pral di yon seri de lòt bagay ki pouse anketè yo rete bouch be. Paske misye pral di de bagay ki ekstrèmeman grav, lèzami. Misye fè konnen non sèlman yo te genyen yon moun ki te enfiltre rezidans prezidansyèl la pou yo, men nan lannwit 6 pou rive 7 jiyè, byen bonè nan maten 7 jiyè, alòske tout bagay te gentan prè, yo ta pral monte machin pou yo lanse operasyon an, se konsa yo wè genyen yon gwoup polisye ayisyen ki vin jwenn yo e ki akonpanye yo pou y al kay prezidan. Èske n tande? Sitwayen an fè konnen alòske yo menm y ap prepare yo pou debake, pou y al fè entèvansyon, al mennen operasyon kay prezidan, se konsa yo wè gon gwoup polisye ki vin jwenn yo. E gwoup polisye sa a akonpanye yo al mennen operasyon kay prezidan. Sof ke la, nou sipoze yon ti jan reflechi pou nou di tèt nou, èske se vrè polisye vre? Men èske nou ka di se pa polisye? Alò, m poze kesyon sa, se paske, pa bliye, n ap viv ann Ayiti. Petèt yo menm, yo se etranje, yo pa konn reyalite ke n ap viv la. Yo pa konnen ke nou gon polis de pli zan pli gangsterize. Malerezman, sa m di a l grav, men m mande ekskiz ak tout vrè polisye ki anndan enstitisyon sa a. Nou gon polis de pli zan pli gangsterize, ou pa konn ki moun ki gang, ki gen inifòm, ki moun ki pa gang, ki pa inifòm. Dènyèman, nou pa t wè videyo Izo te pibliye kote li atake Krisla, lè l rive lakay Krisla, l jwenn yon kenzèn inifòm de la police nationale d'Haïti. Sa vle di kèlke pa, jodi a la, èske n ka di efektivman se de polisye? M pa konnen, se de kesyon. Men n pa ka di tou se pa de polisye lè n konnen kouman yon seri de moun t ap goumen anfas Jovenel Moïse. Antouka, lesansyèl se ke Kolonbyen an fè konnen, alòske yo t ap prepare yo pou yo pati, pou yo ale egzekite prezidan an, oubyen al kaptire l, m pa konnen, gon gwoup polisye ki akonpanye yo pou al egzekite plan ke yo te genyen an, lezami. Une fwa ke misye fin di sa, anketè a mete men nan bouch, epi li mande misye, èske Capador, mèsenè kolonbyen sa a ki t ap kòdone aksyon yo, èske l te enfòme gwoup la ke yo ta pral genyen de polisye avèk yo? Misye reponn anketè yo pou l di yo, antouka, gen 3 polisye ki te akonpanye yo, ki te vin jwenn yo e ki te fè pati de gwoup la. E, yn fwa ke yo wè gen 3 polisye ayisyen ki akonpanye yo, sa ta pral ba yo yon sòt de trankilite despri de plis pou yo t al mennen operasyon ke yo t ap mennen an. Paske, selon jan bagay la dewoule a, gon aparans legal nan sa k ta pral fèt la. On manda darè ki siyen pa on jij, de polisye ki akonpanye de mèsenè, on moun ki anndan kay prezidan an ki ap kolabore avèk yo a distans, ki ap ba yo siyal lè pou yo deplase. Medam e mesye, misye fè anketè yo konnen yo pa t ka plis trankil ke sa, paske tout bagay te byen fèt pou ke sa k te fèt la gon aparans de legalite, epi pou yo t al egzekite prezidan Jovenel Moïse. Jan ke n sot di w la, misye te trè presi nan eksplikasyon ke l t ap bay anketè DCPJ yo. Sa k pi tèrib nan deklarasyon misye a, se ke misye pral eksplike ak anketè DCPJ yo ke moun sa a, medam e mesye, ke nou eksplike w la, ki te enfiltre rezidans prezidansyèl la, moun sa a, se li menm ki kontakte yo, selon sa Capadol te eksplike yo, kèlke zè avan operasyon an, pou di yo konsa ke prezidan Jovenel Moïse, li twouve l nan kay la e aktyèlman l ap gade match Copa America, genyen Argentine ki t ap jwe jou swa sa. Èske n tande? Moun nan kontakte yo, li fè yo konnen ke Argentine t ap jwe jou swa sa. Argentine, si m pa raple m, genlè t ap jwe avèk Kolonbi, lezanmi. Èske n byen tande? Èske nou byen tande? Ajantin ap jwe avèk Kolonbi. Moun nan kontakte nèg yo pou di yo prezidan an li anndan, l ap gade match Ajantin Kolonbi. Quelques heures plus tard, e an fonksyon de sa moun nan di nèg yo la, nèg yo òganize yo, yo tann match fini, quelques heures plus tard, nèg yo, yo pral deplase. E misye eksplike kouman yo òganize yo pou te kapab mennen operasyon. Misye eksplike te genyen 6 machin. Antouka, yo te itilize 6 machin nan operasyon an e yo te regwoupe yo an fonksyon de ki misyon ke yo chak yo te genyen. Mèsenè Yepès, kolonbyen, te trè seren nan deklarasyon ke l t ap fè yo. E l eksplike yon seri de bagay ki ekstrèmeman enpòtan, ki fè anketè yo, antouka, konprann plizoumwen sa k pase nan lannwit 6 pou rive 7 jiyè sa a. Medam e mesye, ankò yon fwa, ou ka pran ti dlo kounye a, paske ou kòmanse jwenn pa w. Pran ti dlo, epi pataje videyo sa. Pran ti dlo, pataje videyo sa, paske la, w ap jwenn repons ak yon seri de kesyon ke w ap poze tèt ou depi le 7 fevriye. Depi le 7 jiyè, eskize m. Sa k fè m ap di 7 fevriye a, paske 7 jiyè, yon koudeta, 7, yon koudeta ki abouti ak asasina, hein, sur l'assassinat du président de la République, epi, jisteman, 7 fevriye nou konnen gon koudeta ki te rate. Misye te trè serye nan sa ke l t ap di e misye eksplike yon seri de bagay. Misye eksplike ak anketè yo ke efektivman, jan yo wè l sou videyo a, sou videyo k ap sikile yo, gen 6 machin Yo te itilize 6 machin pou yo te kapab mennen operasyon sa a. E l fè konnen, yo tout nèt ki te fè pati de kòmando a, yo te, an fonksyon de tach ke yo te genyen, yo chak, yo te repati an plizyè gwoup. Misye fè konnen, pa egzanp, premye machin nan te gen ladan l 3 polisye ayisyen sa yo ki te vin akonpanye yo pou yo t al egzekite plan an. Non sèlman premye machin nan te gen 3 polisye sa yo, li te genyen John Ramirez Gomez, li te genyen Manuel Antonio Grosso Martinez. Gwoup sa a, li te gen pou misyon kaptire polisye ke yo te jwenn nan premye ano de sekirite e mezon prezidansyèl la. Mesye ki nan domèn sa a, petèt n ap konprann kisa yo di a. Ok, yo te gen pou misyon kaptire polisye ke yo te jwenn nan premye kòdon sekirite a. Pou yo menote yo, epi al boure yo nan machin ki te mennen yo a. Yon fwa ke yo fin arete polisye sa yo, yo te gen pou misyon avanse un peu, epi al arete polisye ki te nan dezyèm pwen de kontwòl la. Objektif la se fasilite lòt machin yo antre anndan espas la, nan anviwònman kay prezidan Jovenel Moïse la. Se sa ke yo te fè, selon sa misye di anketè yo. Èske nou tande, lezami? Nan dezyèm machin nan, te genyen de ansyen sòlda, yon Kolonbyen. E pami ansyen sòlda sa yo ki te nan dezyèm machin nan, nou te kapab site, bon, misye site Mauricio Javier Romero Medina, Mario Palacios Palacios, Victor Albero Pineda Cardona, Nacer Franco Castañeda, lezami. Se moun sa yo ki te nan dezyèm machin nan, selon sa misye eksplike ak anketè yo. Nan yon twazyèm machin, te genyen Ameriken sa yo, ki gen orijin ayisyèn, n ap pale de James Solages avèk Joseph Vincent. Te genyen tou kapitèn Herman Alejandro Rivera Garcia. Epi te genyen le sergent Duberney Capador. Selon sa misye eksplike ak anketè yo, m ap pale de Yepes, 2 veyikil sa yo, 2 machin sa yo, oubyen mesye sa yo ki te nan 2 machin sa yo, asavwa dezyèm machin avèk twazyèm machin nan, nèg sa yo te gen misyon pou yo te antre anndan lakou prezidan Jovenel Moïse la, e yo te gen misyon egalman pou yo te kapab pale, pou yo te kapab fè lòt polisye ke yo potko arete yo konnen ke se DIE k ap mennen yon operasyon e, si nesesè, te montre yo manda darè sa a ke yo te genyen nan men yo e yo te gen misyon egalman pou ouvri pòt dantre a. Se sa Yepes eksplike ak anketè yo ki t ap poze misye kesyon. Nan katriyèm machin nan, selon sa misye fè konnen, te genyen Alberto Carmona Flores, Francisco Eradio Uribe, Alejandro Giraldo, epi te genyen Mendivelso Jaimes. Medam e mesye, misye di koze. Misye di koze. Aprè l vin pale de katriyèm machin nan, li eksplike nan senkyèm machin nan, te genyen Carlos Giovanni Guerrero, te genyen Edwin Enrique Blanquisset, te genyen Enalbert Vargas Gomez, te genyen Suarez Alegria. E l fè konnen 2 dènyè machin sa yo, katriyèm nan avèk senkyèm nan, ebyen, yo te gen pou misyon, moun ki te machin sa yo te gen pou misyon sekirize perimèt ki twouve l devan kay la. Te gen pou misyon sekirize, antouka, devan kay la, pou te kapab asire yo ke moun ki ta pral antre yo, enben, yo te antre avèk fasilite epi yo ta pral sòti avèk fasilite. E nan dènyè kamyonèt la, ou ta pral jwenn Sèjan Angel Mario Yarcé, ou ta pral jwenn Nel Durand Caceres, John Jadel Andera, Miguel Guillermo Garçon, epi ou ta pral jwenn Alex Miller Peña. E dènyè machin sa a, se li menm, se e nèg ki te anndan machin sa a ki ta pral antre, ki ta pral, antouka, gade dèyè kay la, sekirize dènyè kay, dèyè kay la, e ou ta pral jwenn yon seri de moun anndan dènyè machin sa ki ta pral antre anndan kay prezidan Jovenel Moïse la, kote prezidan an li menm li te ye avèk madanm ni. E anndan dènyè machin sa, donk senkyèm, e anndan dènyè machin nan ki se sizyèm machin nan, gen de moun ki te gen pou misyon antre anndan kay prezidan an, pran prezidan an, e gen de moun ki te gen pou misyon chèche tout kamera ki nan espas la, pran kontwòl kamera yo, epi sezi tout sipò ki te gen videyo siveyans yo, lèzami. E Yepès ki t ap reponn kesyon anketè yo fè konnen li menm li te fè pati dènye gwoup sa a. Des informations que DCPJ antouka konfime lèzami. Se vrè ke Yepès te nye ke li te fè pati de moun ki te antre anndan kay prezidan an, men DCPJ gen videyo nan men l ki montre efektivman ke misye te antre anndan kay la e misye li te twouve l avèk Duberne Capador, Mauricio Romero, Victor Albero Pineda, Mario Palacios epi Naizer Franco. Selon sa misye fè konnen, yo te kite kay la kote yo te sejoune avan ke yo t al atake prezidan Jovenel Moïse la, yo te kite l ozanviwon de 1 è di maten konsa. Pou moun ki t ap di ke nèg yo te rive kay prezidan aprè, enben, misye konfime ke jisteman entèvansyon l fèt ozanviwon de 1 è di maten konsa. Anketè DCPJ yo ki ap konprann reyalite a an fonksyon de sa misye ap eksplike, poze misye yon ta de kesyon, yo mande misye, paske jiske la misye ap eksplike kouman yo te òganize entèvansyon an, kouman yo te prepare yo, konbyen machin ki te patisipe, kouman yo te òganize yo an fonksyon de misyon ke chak grenn nèg te gen. Mentnan, yn fwa ke yo antre anndan an, anketè DCPJ yo mande misye pou l eksplike ki sa k te pase anndan kay prezidan an, kote prezidan an li menm li te kouche avèk madanm ni, e l gen pitit li ki te nan lòt chanm. Misye fè konnen ke se 3 polisye ki te gen misyon, plis 2 kolonbyen, pou netralize, antouka, gadyen an, moun ki t ap, ok, youn nan moun ki t ap, ki te nan espas la. E te gen plizyè, donk yo te gen misyon pou yo netralize yo, menote yo. Epi, pou lòt yo, yo menm, yo antre. Yon deklarasyon ke anketè yo konfime paske jisteman gen videyo ki montre ke efektivman yo te netralize moun yo epi sa w tande a, zen pete. Misye fè konnen nan moman sa jiske la pa genyen yon peta ki te tire. Misye fè konnen yon fwa ke yo te netralize moun sa yo ki te tou kole kay la, enben, yo te antre fasilman. E se la a misye pral montre enpòtans moun sa a ke yo te genyen ki te enfiltre rezidans prezidansyèl la. Paske misye eksplike yo te antre fasilman anndan kay la paske pòt la, li pa t ouvè laj, men li pa t fèmen non plis. Yo te sèlman annik pase men yo epi pòt ouvè, yo antre lèzami. Par la suite, misye ap eksplike ke se la a James Solages avèk Vincent, yo pral koumanse pale, yo pral di nan yon megafòn ke se operasyon, se DIE k ap mennen yon operasyon, piga n tire, piga n sesi, piga n sela. Misye eksplike li menm yon sèl bagay ke l te konprann nan tout sa k t ap di, se lè yo te pale de Didier. Paske se an kreyòl yo t ap pale nan moman sa a. E donk, li pa t konprann anyen. E l fè konnen se apati de moman sa a ke genyen yon seri de kout fe ki pral tire e yo pral etenn limyè e yo menm yo pral òganize yo yon fason la a, tire de twa bal pou yo te kapab pwoteje tèt yo paske yo pa t konn kisa k t ap pase paske te gen yon dezòd. Yo fè konnen yo kreye yon dezòd jisteman pou yo te kapab pwoteje tèt yo. Misye eksplike ak anketè yo ke operasyon touye Jovenel Moïse la, li dire anviwon 30 minit konsa. Antre 27 ak 30 minit konsa. Epi, yn fwa ke operasyon fini, Jovenel Moïse asasine, se konsa l ap tande gen yonn nan nèg yo k ap, moun ki ap kowòdone operasyon, mande yo pou yo kapab, jisteman, òganize yo pou yo soti, pandan menm vwa sa ap mande pou on lòt ki te antre anndan kay la, antre pou al pran kontwòl kamera oubyen videyo siveyans yo. E li fè konnen se Yas ki te gen misyon sa pou antre, al chèche kote televizyon te ye, kote yo t ap anrejistre videyo yo, e efektivman misye antre, misye penetre espas la, e misye ta pral sòti avèk yon seri de DVD nan men l, misye ta pral remèt ak lòt nèg yo yon valiz ki te chaje bagay ladan l, misye t ap òdone nèg yo pou al mete valiz sa anndan yon veyikil blan ki te patisipe antouka nan operasyon an. Sa vle di, yo antre, yo sezi tout bagay ki gen pou wè avèk videyo siveyans, yo vle kòmsi fè misyon an men pa kite tras. Misye nan deklarasyon ke l ap fè, m ap pale de Yepès ki jiska mentnan ap pale avèk anketè yo, misye fè konnen ke malerezman pou yo, malerezman pou yo, gen anpil ki pral konprann ke bagay la gate nan men yo. Paske yo te genyen pou misyon fin pran Jovenel Moïse epi direksyon se te Palè Nasyonal. Direksyon an se te Palè Nasyonal. Se sa antouka Capador ki t ap kòdone operasyon te di yo. Le problème c'est que yo te prepare operasyon an, yo te prepare entèvansyon an, men yo pa t prepare kouman yo ta pral sòti anndan espas la. Yo pa t janm prepare yon plan devazyon, e se sa k fè jisteman yo pral pran nan sa yo pran paske yo pa t janm prepare e kòmsi kouman yo ta pral fui espas la, kouman yo ta pral pran lafuit. Misye ap eksplike la a ke anyen pa fèt jan ke yo te prevwa l la, paske yn fwa ke operasyon fini, nòmalman yo te gen pou misyon antre nan machin direksyon Palè Nasyonal, enben, lè y ap kite espas, y ap kite rezidans prezidansyèl la, se sèlman moun ki t ap kondwi machin yo ki te anndan, men yo menm, se apye yo t ap mache sou yon wout. Se yon wout inabityèl, paske wout sa a, li di, yo pa t konnen l. E se la yo ta pral pran nan yon pyèj. Yo ta pral pran nan yon pyèj paske gon blokis. Gen lapolis ki entèveni, ki bare yo la, yo fè konnen, bon, premye kòtèj yo jwenn nan, yo te pase l san gran difikilte, men pli ba, oubyen pli wo, m pa konnen, pandan y ap mache, mache, mache toujou, yo pral pran nan yon lòt blokis de la Police Nationale d'Haïti, la a yo te pyeje, yo pa t ka fè demi tou, yo te oblije lage kò yo nan ravin, lage kò yo nan yon seri despas, pandan y ap eseye pou wè kisa yo te kapab fè. Se konsa, yo ta pral twouve yo nan yon espas byen bonè nan maten, kote yon jounalis t ap pase, jounalis la filme yo, e Capador ta pral mande pou jounalis la ale pase zam a la men. E la, sa pral fè n konprann yon seri de bagay egalman, paske videyo sa a, Karayib te pibliye l, efektivman, nou wè valè, e pa de kòmantè k pa di de bagay sa. Ou menm tande de nèg, se jounalis ki ap kòmante videyo sa, ki ap di w, o, de moun ki te bò lari a pezibleman konsa, se pa de moun ki ta enplike nan asasina prezidan, se de inosan, moun sa yo pa gen anyen pou wè. Enben, misye ap eksplike kouman yo te fè jwenn yo, yo te fè twouve yo nan espas sa a, lè yo te twouve yo a, e kouman jounalis la te arive filme yo, lèzami. Misye fè konnen gen 2 moun ki ap pase sou yon moto, gen youn ki te gen yon kamera, li vin konprann se yon jounalis, epi Capador pase moun sa yo lòd pou pase prese prese lèzanmi. Se sa Yepès li menm li fè konnen. Aprè yo fin asasine prezidan Jovenel Moïse, selon sa Yepès fè konnen, yo pran nan blokis lapolis, bagay la vin konplike nan men yo. Paske Lapolis Nasyonal Dayiti ta pral entèveni avèk yon fòs, yon fòs ki tèlman enòm, a yon moman done, yo kwè ke yo menm yo t ap mouri. Yo menm yo t ap mouri, paske antre yo la, pandan y ap goumen avèk lapolis, e li fè konnen, e y ap pale avèk Capador ki te di yo ke tout bagay te oke, l kòdone tout bagay, e yo t ap kriye, yo t ap di Capador, men finalman y ap tiye nou, bagay sa yo. E Capador te di yo pou yo kalme yo paske l te gentan prepare tout bagay. N ap raple ankò yon fwa, Capador la se li menm ki te kòdone operasyon avèk yon seri de Ayisyen. Pandan Lapolis Nasyonal Dayiti ap tire sou yo, Capador mande yo pou yo menm yo pa tire sou lapolis, pou yo kalme yo, paske tout bagay deja kòdone, tout bagay ap byen pase. E se kèlke minit oubyen zè pli ta, yo pral pran nouvèl ke Capador la, li mouri avèk yon lòt mèsenè ki rele Romero. E se la yo pral vin rann yo kont ke bagay la pi konplike ke jan yo te kwè l la. Yo pral vin rann yo kont vrèman pa gen pyès posiblite pou yo evade, pou yo kite espas la. E se apati de moman sa a ke yo pral kòmanse ap chèche mòn pou yo. Yo pral divize an plizyè gwoup. Gen yon gwoup, se Rivera ki t ap dirije l, yo pran mòn pou yo. Gen yon lòt gwoup, medam e mesye, ki pran yon lòt direksyon. Misye ap eksplike ke li pa konnen ki sa k pral pase finalman. E se pwobableman la a ke ou wè gen yon gwoup nan popilasyon an ki ta pral arete yon seri de nèg. Gen anpil moun ki te prezante yo kòm kiben, kòm bagay. Men, se moun sa yo ke popilasyon te arete a, efektivman yo te fè pati de gwoup la. Se sa k fè, avan n voye monte, nou menm ki se jounalis, pran san nou, pran tan nou. Se vre ke nou patisipe nan mete peyi a kote l ye la, avèk mikwo nou, avèk bouch nou, nou patisipe nan mete Jovenel Moïse kote l ye la, men kanmenm, lè bagay la fèt, se yon Ayisyen k mouri an kanmenm, se de etranje ki rantre nan peyi Dayiti pou fè sa, omwen, pran san nou, pran tan nou avan nou di yon seri de bagay. E pa de voye monte m tande yon seri de nèg fè, bon gen youn ki di l kite emisyon politik, bon glwa a Dye omwen la popilasyon gon souf avèk li. Men lèzami, e pa de pawòl ki te di, enben Yepès nan temwanyaj ke l fè nan sa k soti de odisyon sa ki te fèt nan DCPJ, enben misye konfime yon seri de bagay. Misye fè konnen gon gwoup ki pran mòn pou yo. E a un moman gon gwoup ki pral pran refij nan anbasad Taiwan nan. Poukisa yo ale nan anbasad Taiwan? Se paske genyen plizyè nan ansyen militè sa yo, nan militè dominik e kolonbyen sa yo, ki di ke efektivman yo kapab al nan anbasad Taiwan nan paske anbasad la otorize ke yo al refijye yo anndan espas sa. E se konsa yo ta pral deside pou yo ouvè, e yo ta pral antre anndan lokal anbasad la, paske gen yon pòt ki te ouvè, paske daprè yo, yo ta pral benefisye yon pwoteksyon diplomatik nan espas sa. M te pale nou de sa deja, selon konvansyon Vyèn nan, etsetera. Espas sa, espas yon anbasad, se yon espas pwoteje. Lapolis nasyonal pa t ap janm ka entèveni. Donk, yo panse ke yo ta pral jwenn yon pwoteksyon. Malerezman pou yo, selon sa Yepès fè konnen, vè 15 è konsa, Lapolis Nasyonal Dayiti pral entèveni nan espas la, pral pèkizisyone syèj anbasad la, e lapolis te vrèman mobilize, zam alamen, katouch ap tire, e genyen kapitèn Rivera ki pale anglè trè byen, ki ta pral di lapolis ke yo pa gen zam nan men yo ankò, y ap rann tèt yo pou lapolis pa tire, pou lapolis respekte lavi yo, pou lapolis pa touye, e se konsa yo pral rann tèt yo bay lapolis, e se nan moman sa ke li menm lapolis nasyonal Dayiti ta pral arete li. Èske n tande? Misye bay yon seri de detay sou kòman bagay yo fèt, sou kòman lapolis rive jwenn li. Se pa sèlman li menm ki pale. Genyen kolonèl Carlos Giovanni Guerrero Torres li menm tou ki pale. Genyen Rivera Garcia, li menm tou ki pale, lezami. E Guerrero bay anketè yo yon seri de enfòmasyon ekstrèmeman sansib, ekstrèmeman enpòtan tou pou ankèt la. Guerrero, m pale, misye fè konnen ke se James Solages avèk Vincent Joseph, Ayisyen, Ameriken sa yo, ok, de Ameriken dorijin ayisyèn sa yo, se yo menm ki t ap kòdone yon seri de bagay. L fè konnen nèg sa yo, yo te travay de konsè avèk Capadol, avèk German Rivera. Guerrero dakò avèk Yepes nan yon seri de bagay ke misye di. Men, misye fè konnen, an prensip, preyalableman, donk, premye bagay ki te gen nan plan an, se te pou arete yon moun ki te ekstrèmeman enpòtan nan peyi Dayiti. E li aksepte ke se nan 2 dènyè semèn yo avan 7 jiyè a ke li vin konnen ke plan an te chanje, mentnan yo te jwenn lòd pou te non sèlman asasine prezidan an, men pou yo te asasine tou tout moun ki te anndan kay prezidan an jou operasyon an. Medam e mesye, misye fè konnen se vrè ke se sa k te nan plan an preyalableman, men gen yon dènye rankont ki te fèt avèk sosyete ki rele CTU a, avèk responsab sosyete sa a. Donk, reyinyon an te fèt avèk des ansyen sòlda kolonbyen. Se nan rankont sa a ke plan an ta pral chanje e yo ta pral pase yo lòd pou yo asasine inikman Jovenel Moïse. La ankò nou pral jwenn repons ak kesyon ke n ap poze, poukisa Martine Moïse li pa mouri? Premyèman, plan an, antouka kèlke semèn avan 7 jiyè a, plan an se te pou touye prezidan an avèk tout madanm ni, avèk yon seri de moun ke yo ta ka jwenn nan espas la. Epi a la dènyè minit, aprè yon reyinyon ki te fèt nan e avèk responsab CTU yo, ebyen, yo te deside pou yo chanje. Mentenan, sèl moun yo te gen misyon pou touye, se te Jovenel Moïse. Pa bliye, se de mèsenè. Nèg yo ap aji an fonksyon de sa yo di yo. Misye ale pi lwen. Misye fè yon seri de revelasyon ki ekstrèmeman enpòtan nan ankèt la. Misye fè konnen ke li menm tou, li te fè pati, li te anndan dènye machin nan, e li te fè pati de gwoup sa ki te antre anndan kay prezidan. Men li menm pèsonèlman, li pa t antre nèt pou l te rive anndan chanm prezidan, li te rete nan kwizin nan. Li te rete anndan kwizin nan, li pa t antre nan chanm prezidan. Li fè konnen li pa t antre, e l denonse, li denonse plizyè nan konpatriyòt li yo, li di ki te antre anndan kay prezidan an, kote prezidan an avèk madanm ni san defans te twouve yo, e l fè konnen se nèg sa yo menm ki ta touye prezidan Jovenel Moïse. Li denonse, pa egzanp, Mario Palacios Palacios ki dans la nature jiska mentnan, paske lapolis nasyonal poko arete l, ou kapab jwenn, ou kapab wè e avi de rechèch sa a. Li denonse egalman Mauricio Javier Romero avèk Capadol, li di ki te antre anndan espas kote prezidan a madanm ni te twouve l la. E l fè konnen ke se moun sa yo menm ki touye prezidan an. N ap raple, Javier Romero avèk Capadol, tou 2 nèg sa yo mouri e Palacios li twouve l dan la nati, yo poko arete l. Lapolis ap chèche l tankou yon chen fou nan moman n ap pale la. Èske se yon mwayen de defans? Èske se pa yon chwa ke misye fè paske l okouran ke Palacios poko, yo poko arete Palacios e lòt yo mouri ki fè l site non nèg sa yo? Èske se paske l vle pwoteje lòt konpatriyòt li yo, etsetera? Antouka, m pa konnen, ankèt la ap gen pou l detèmine èske wi ou non se nèg sa yo efektivman ki te touye prezidan Jovenel Moïse. N ap raple gen gwo rimè ki t ap kouri ki te fè kwè ke se James Solages li menm menm ki te touye prezidan, etsetera. Bon, brèf, mwen menm m pa antre nan rimè. E se misye k ap pale, li te patisipe nan aksyon an, li di se moun sa yo ki te antre e ki te touye prezidan. Antouka, mwen menm m ret la, m pa prale pi lwen, ann atandan ke ankèt la, nou jwenn dè eleman ki sòti, ki moutre n trè klèman, pa A plis B, men ki moun, men ki moun ki te touye m prezidan. E pa sèlman Guerrero avèk Yepes ki pale, gen Rivera ki pale egalman. Rivera, ke yo prezante kòm yon temwen kle pou konprann fason yo te òganize yo pou t al touye prezidan Jovenel Moïse. Poukisa misye se yon temwen kle? Paske aprè sa k fin pase a, aprè asasina prezidan an, se telefòn misye ke yo pral itilize, ke lapolis nasyonal pral itilize, ke anketè yo pral itilize pou rive sou yon seri de lòt moun. Se gras ak telefòn misye ke yo pral rive, yo pral wè gon relasyon la antre Sanon, CTU, etsetera, etsetera. Paske misye avèk Capadol, yo te gon wòl enpòtan nan gwoup la. E misye sanble te fè yon seri de kontak yn fwa ke yo te fin asasine prezidan an. E lòt bagay ki fè yo konsidere misye kòm yon temwen kle, se paske jisteman se li menm menm ke yon responsab sosyete sa ki rele CTU a, ki rele Gabriel Perez Ortiz te remèt fo manda ke yon jij te lage dèyè prezidan an pou ke yo t al arete. Se misye menm ki te resevwa fo manda sa a, li menm menm ke nèg City yo te remèt fo manda a. E lè yo t ap remèt misye fo manda a, yo te fè l konnen pa gen anyen ki ilegal, okontrè, konstitisyon 87 la bay posiblite oubyen otorize ke yo arete prezidan Jovenel Moïse. Wè, menm nan sa yo site konstitisyon 87 sa. Kapitèn Rivera, sèt li ekstrèmeman enpòtan nan ankèt la, fè konnen ke li menm, pèsonèlman, li pa t antre anndan kay prezidan paske li te gen yon lòt misyon. Li te gen misyon, pa egzanp, pou l te kapab kontwole epi dirije pèsonèl ki te twouve yo deyò kay la. Paske fòk yo te prepare yo yn fwa ke misyon akonpli pou ke yo deplase rapid rapid. Donk misye te gen yon misyon pou l te kontwole nèg yo ki deyò kay la, kòdone yo, etsetera, pou yo pase, pou pase yo yon seri de lòd pou te kapab fasilite asasina lezami. Misye konfime ak anketè yo ki poze l kesyon sou CV li, misye konfime ke efektivman li te fè pati de lame kolonbyèn, li s on militè retrete, li gen anpil eksperyans, li pase nan peyi Dubai, li pase pa egzanp a Dubai, li t al travay Dubai, li pase Panama, li te ale Bolivi, li t ap chache djòb men jiska mentnan li potko janm jwenn pyès kontra. Èske n tande? Misye eksplike ke l pase Dubai, li pase Panama, li pase Bolivi, e li pase nan yon seri de peyi, li t ap chache djòb, li potko jwenn yon travay. Li eksplike konsènan kouman l te rive nan peyi Dayiti, ke li te rive nan peyi Dayiti akonpanye de yon frè l, li menm tou ki te sipoze patisipe nan operasyon an. Men yn fwa yo rive nan peyi Dayiti, gon seri de bagay ke frè a pat konprann, misye pat renmen travay la, e misye ta pral retounen lakay li nan peyi Kolonbi, e li menm li ta pral rete. Rivera eksplike ke li te vwayaje menm moman avèk Capador, avèk yon lòt sitwayen kolonbyen ki rele Salamanca, e sitwayen kolonbyen sa a, li menm tou pa t renmen travay la, te retounen nan peyi Kolonbi avèk frè l la, avèk frè Rivera. Èske n byen tande? Donk, 2 nèg sa yo, m ta kab di yo sove de justesse, e m pa kwè ke, bon, se vrè ke lapolis, les autorités colombiennes, doivent les auditionner, men m pa kwè yo pral jije, kondane, et cetera, paske finalman, pwobableman, yo pral eksplike ke sèt, yo te enfòme, men lè yo rive, yo konprann bagay la mal, yo pa t vle al patisipe, epi yo retounen lakay yo. Donk, nou ta kapab konsidere nèg sa yo kòm etan des repentis. Des repentis, e m pa konnen kouman dwa kolonbyen an, li menm, li jije kesyon sa. An gwo, se sa militè sa yo, mèsenè sa yo eksplike ak anketè yo, medam e mesye. Nèg yo, yo eksplike, nèg yo, yo pale, e n ap konprann dezòmè yon seri de bagay ke n t ap tande, se te de fake news, mesye sa yo, yo bèl e byen patisipe nan kou a. E Lapolis Nasyonal Dayiti, antouka, pou jounen 7 jiyè sa a, oubyen pou lannwit 7 jiyè sa a, Lapolis Nasyonal Dayiti sanble te sou travay. Temwayaj sa yo pèmèt nou konprann plizyè bagay. Gen Ayisyen ki patisipe nan kou a. Gen Ayisyen nan anviwònman Jovenel Moïse ki patisipe nan kou a. E donk, pi gwo pwoblèm nan se pa sitou Kolonbyen yo. Lè m di pi gwo pwoblèm, se pa paske m ap minimize fòs yo, non. Se pa paske m ap minimize wòl ke yo jwe nan sa k pase a, non. Men, yo souvan di an kreyòl, si anndan pa bay, deyò pa ka pran. Nou tande nèg yo temwanye la, yo fè konnen te gen yon enfiltrasyon entèn, yo te gen yon konplis anndan an ki te fasilite operasyon. Paske rive yo rive nan espas la, pa egzanp, yo te jwenn pòt te gentan ouvè pou yo, yo pa t gen pyès gwo efò yo te fè pou yo te antre al pran Jovenel Moïse, asasine l jan yo asasine l la. E l fè konnen, menm konplis la, se li menm ki t ap ba yo siyal ki lè pou yo te deplase. E menm nèg sa yo eksplike, gen de polisye ki te rejwenn yo nan operasyon. Èske se de vrè polisye? M pa konnen. Men antouka, yo di l. Peu importe, m panse ke jodi a nou gen anpil, anpil eleman nan men nou. Konsènan Rivera, m toujou, misye fè konnen, misye konfime antouka sa Yepes te di, misye eksplike ke te gen 6 moun, 6 mèsenè ki te antre anndan kay Jovenel Moïse pou t al touye l. E gwoup ki te antre, nan gwoup ki te antre anndan kay la ou te jwenn Duberney Capador Giraldo, Mauricio Javier Romero Medina, Juan Carlos Yepes Craviro, Victor Albero Pineda Cardona, Mario Palacios Palacios Soldado, epi ou te jwenn Franco Castañeda. E te genyen, wi, yo site, e anketè yo konfime ke yo te wè IAC antre jisteman anndan kay la. Antouka, nèg yo antre, yo touye prezidan, epi Mauricio Romero te pase lòd ak yon lòt sitwayen pou t al pran videyo siveyans yo pou yo pa t kite tras, e sitwayen sa te remèt IAC DVD a, ok. Antouka, aparèy ki te record videyo, ki te anrejistre videyo, epi yo pran tout bagay, mete nan yon valiz pou al depoze nan yon machin. Objektif la se pou te disparèt tout eleman de prèv pou yo t ka pa t rive sou yo. Malerezman pou yo, malerezman, jan l di a, yo pa t prepare sòti yo, se konsa Lapolis Nasyonal Dayiti ta pral arete yo. Mentenan, nou gen eleman, nou tande yon bagay, gwo kesyon ap poze. Paske, si n jije Kolonbyen yo, sèt li ap bon. Men fò n jwenn moun ki depanse pou operasyon sa a. Pa bliye, gen dè milyon de dola, dè milyon de dola ki depanse pou nèg yo al touye prezidan Jovenel Moïse. Rapidman, gen dè kesyon k ap poze pou di, kèt mesye, kòmsi tèt Jovenel Moïse te enpòtan nan nivo sa a pou nèg yo depanse tout lajan sa a. Se la ou menm Ayisyen ou sipoze konprann ke Jovenel Moïse, li te plis nan enterè w lè l t ap di yon seri de bagay ke l te nan enterè on seri de sektè nan peyi Dayiti. Si nèg yo ka depanse tout lajan sa pou al touye Jovenel Moïse, monchè, Jovenel Moïse la, misye genlè te frape nèg yo tout bon. Emmanuel Sanon, ki te prete on seri lajan nan men Worldwide, nan men CTU, bagay sa yo, ki te antre an kontak avèk CTU san dout. Misye te an misyon. Pou kiyès li te an misyon? Gon konpayi ki rele Worldwide ki prete CTU, ki prete Sanon on kantite lajan. Èske moun sa yo, y ap reponn kesyon lajistis amerikèn nan moman n ap pale a? Est-ce que les Américains nous aident vraiment dans ce dossier? Se kesyon ke anpil moun ap poze. Si yo p ap ede nou, gon pwoblèm. Si yo p ap ede nou, gon pwoblèm. Paske jodi a la, des responsables de konpayi sa ki rele CTU a, des responsables de Worldwide, yo ta sipoze anba kòd. Paske m wè gen nèg ki di, bon wi, nèg la ka prete, men aletranje, yo pa prete w lajan konsa. Si w pa sòlvab, yo pa prete w lajan. E menm si w ta sòlvab, yo prete w yon lajan, fòk ou gen de garan. Fòk ou gen de garan. Bon, kiyès ki garan Sanon nan prè sa yo ke l fè a? Gen anpil pwen donb. Nou espere avèk eleman ke Lapolis Nasyonal Dayiti gen nan men l, l ap kapab jisteman ede ke nou menm Ayisyen nou konprann yon seri de reyalite. Men, sa k pase a gen anpil kòb ki depanse. Se pa malere bouda chire k ka mennen operasyon sa a. Anpil lajan depanse, nou bezwen konnen kiyès ki depanse tout kòb sa yo. Non pa m se Wendy Phel, si w te renmen travay la, abòne w. Abòne w, ban nou yon ti pous, kòmante, kwè m si w vle. Ou p ap wont paske n ap toujou fè efò pou n pote bon jan enfòmasyon pou ou, paske la a nou menm nou pa nan voye monte. E sa m souvan di nou. Rete konekte non, n ap vini pli ta avèk yon lòt videyo pou ou, paske nou pa vle videyo sa twò long, gen lòt enfòmasyon toujou. Je vous aime.